Dans les cieux, sur la terre, il n'est aucun nom plus doux, aucun que mon cœur préfère au nom de Christ mort pour nous. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom porte loin de l'Éternel. Quel beau nom, quel beau nom que celui de Manuel. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm pa la gras de Dye. Jodi a la, depi nou tande vwa sa, nou deja konnen se sè nou, zanmi nou Mia, e ki ap pale ansanm avèk nou. Mwen pase pou mwen kapab kite yon konsèy pou nou jodi an, dakò? E mwen t ap gade pou tout ane 2021 an, ki videyo mwen te ka lage an premye sou chanèl lan, men mwen te jije ke li nesesè pou m ta lage videyo sa, pou mwen ta jis pote yon konsèy ansanm avèk chak fanatik Mia Production ki ap ede nou avanse. Bon, konsèy mwen pou nou jodi a, jis avan menm mwen pote konsèy la ansanm avèk nou, mwen genyen 2 kesyon ke mwen ap poze avèk chak grenn moun ki pral gade, ki pral tande, e ki pral gade videyo a e ki pral tande odyo a tou, dakò? Kisa li ye? Mwen gen 2 kesyon pou mwen poze avèk nou jis avan menm mwen pote konsèy la. Premye kesyon an, kisa li di? Li di konsa, èske se nan lòm ou mete konfyans ou oubyen se nan Kris ou mete konfyans ou? Sa se premye kesyon an. Èske se nan lòm ou mete konfyans ou oubyen se nan Kris ou mete konfyans ou? E dezyèm kesyon an, kisa l ye? Ki destinasyon? Ok. Bon, pou nou ale, nou p ap tèlman rete. Mwen vle pote konsèy la ansanm avèk nou. E pou tout moun ki mete konfyans yo nan lòm, mwen deja poze kesyon an, kesyon an poze avèk nou chak. Ou konnen vrèman èske se nan lòm ou mete konfyans ou oubyen se nan Dye ou mete konfyans ou? Mwen menm mwen pa konnen. Men sa ke mwen vle di ansanm avèk nou, chak moun ki mete konfyans yo nan lòm, mwen konsèy mwen pou nou, fòk nou kapab toujou mete nan tèt nou avèk 95% ke nou p ap rive vrèman, lòm nan li p ap rive avèk nou. Fòk nou kapab toujou mete sa nan tèt nou omwen a 90%. Fòk nou kapab toujou kwè avèk lòm nou p ap janm ka rive vre kote ke nou ta vle rive a. E yon moun ki mete konfyans li nan Kris, mwen garanti w avèk 100% kote ke ou fikse zye w la, w ap rive kanmenm. Ok? Sa ka rive kote ke ou fikse zye w la, ide, panse ou te genyen an, se pa li menm ki nan plan Dye. Si w wè ke li pa reyalize fason ke ou vle l la, men Dye li menm li gen yon fason pou l ede ou reyalize l. Kisa ke mwen vle di pa la? Lòm, mes amours, lòm pa janm rive avèk moun vrèman. Si yon moun wè li gen yon zanmi ki ede l, ki ba l bourad nan tout sa ke li ap fè, sa vle di ke se Bondye menm ki pale anndan kè moun sa e ki mete moun sa sou chemen w pou li ede ou avanse nan sa ke w ap fè a. Sa ka rive ou te gen yon plan, ou te di w ap rive tèl fason. Men fason pou te rive a, Se pa konsa Dye li menm nan plan pa l la ke li vle l. Li mete yon moun sou chemen w ki pou ede w. Petèt ou gen dwa panse l yon lòt fason, men Dye li menm nan plan pa l se pa t konsa li te vle l. Dakò? Chak moun ki mete konfyans yo nan yon zanmi, li te mèt nan yon mari oubyen nan yon madanm, li se lòm, pa janm fin mete konfyans ou nan lòm. Sa se konsèy mwen pou nou. Si ou konfye w nan lòm, apati de jodi a lè w ap tande mesaj sa, pa fè lòm konfyans avèk 100%. Mwen garanti nou, lè nou fè lòm konfyans, pwojè nou yo, pi bon zanmi ke ou gen w ap rakonte la, menm li menm ankò li kapab bloke w sou chemen an. Mari oubyen madanm k ap dòmi ansanm avèk ou a, li te mèt timoun nan ou genyen nan kay lan, li se pitit ou vrèman, men pa janm fin fè l konfyans avèk 100%. Paske ou gen dwa fè timoun nan konfyans, epi ou pa konnen egzakteman sa ke li ap mennen. Li se lòm. Lòm nan, li p ap rive avèk ou pou tout tan. Konsèy mwen pou nou, pou nou tout ki mete konfyans nou nan lòm, se vire zye nou, oke? Retounen, panse, fè yon analiz. Kote ou kanpe a, èske ou byen kanpe? Sou ki bò ou kanpe? Èske se sou bò lòm nan ou kanpe oubyen ou kanpe avèk Dye? Paske Dye li menm, nan omnisyan li, li toujou konnen anpil bagay. Oke? Lòm nan li menm, li pa konnen sa k ap rive devan. Men Dye li menm, si se li menm ki fè wout la ansanm avè w, ki pran chemen an, li di l ap mennen w, mwen garanti w ke li ap rive ansanm avèk ou. Paske lè nou ap pran mesye yo ki te nan founèz dife a, Dye li menm, li pa t gen krentif pou li t al pran yo nan founèz dife a. Oke, Danyèl ki te nan fòs lyon an, li pa t genyen krentif pou l te di lyon yo ap manje m tou. Men li te rantre an granmoun, li te fè devwa l. Si se yon lòm, li t ap di, si m antre, lyon yo a devore m tou. Si m antre, dife a ap boule m tou. Lòm nan, li p ap ede w. Lòm nan vrèman, ou gen dwa fè yon pakou ansanm avèk yon moun, petèt pakou sa, chemen, direksyon ke ou pran, moun sa vrèman, li p ap rive ansanm avèk ou. Kote pou moun sa rive a, li ap rive avan w. Dakò? Nou gen dwa fè yon pakou ansanm, n ap mache ansanm, epi moun nan li menm, li jwenn benediksyon l avan m. Imajine w, èske moun sa lè l fin jwenn sa l bezwen an, li pral kontinye ap pwomennen mache ansanm avèk mwen? Pou l ap moute mòn, pou l ap desann mòn, pou li swaf dlo, èske l ap toujou kontinye fè pakou sa ansanm avè m? Oke? Pran egzanp sa, m pran de moun k ap mache, li jwenn benediksyon pa l la, li p ap kontinye ansanm avèk ou. Nan moman w ap rive an, se sa k fè ou pa sipoze mete konfyans ou nan lòm. Paske lòm nan li menm lè li lage w nan wout, yon sèl moun ki gen le devwa pou anbwase w, yon sèl moun ki p ap janm lage w, ki p ap janm abandone w, menm si ke ou te swaf dlo, ou te nan yon dezè, nenpòt kote w rive a, li ap toujou la ansanm avèk ou. Kote w ap travay la, li menm li toujou la ansanm avèk ou. Oke, lòm limite. Lòm gen yon limit. Gen bagay lòm pa ka fè. Gen kote lòm pa wè. Gen kote lòm pa ka rive. E sa k fè nou menm, lòm, nou pa fèt pou nou mete konfyans nou nan lòm ankò. Oke, nou pa fèt pou nou mete konfyans nou nan lòm ankò. M panse yon moun ki gen yon vrè destinasyon, yon moun ki gen yon plan, yon moun ki vle rive yon kote ke li vle rive, garanti m ba ou, se mete lafwa ou nan Jezi. Oke, se asire w moun ki kapab fè w rive an, li pa lòt moun, li se Letènèl dèzame. Moun ki kapab ede w avanse nan nenpòt sitiyasyon an, li pa lòt moun, li se Letènèl dèzame. Moun lè ou nan tanbo a ki p ap janm lage w, ki p ap janm abandone w, k ap toujou la avèk ou jiskobou a, li pa lòt moun, li gen yon sèl non, li se Letènèl dèzame. Se li menm ki wa tout wa sou latè. Lè nou ap pran Jezi Kris, li mouri, oke, li leve. Men, pa gen youn nan antèt nou yo, nou konnen ki ap dirije antanke lòm, li mouri, apre sa l leve ankò. E non plis li leve, li ka bay yon lòt moun lavi ki mouri, ki leve, pou moun sa leve. Oke? Sa vle di ke lòm limite. Gen pouvwa lòm pa genyen. Gen bagay lòm pa ka fè. Menm si lòm nan ale tout kote li ta vle ale, men gen kote li limite. Gen kote Bondye ap di kanpe la. Konnen se mwen menm ki Bondye, se mwen menm k ap gouvène sou tout mond lan. Oke? Se sa mwen vle nou mete nan tèt nou. Avèk chak moun ki ap gade videyo a. Mete sa nan tèt nou. Ke lòm limite. Pa fè lòm konfyans. Ou menm ki gen yon bon rèv, ou menm ki gen yon bon destinasyon, ou konnen kote ou sòti, ki kote ou ye e ki kote ou ta vle rive, mwen pote konsèy sa ansanm avèk ou, pa mete konfyans ou nan lòm, nan plan ke ou genyen an. Paske menm lòm nan, li ap detwi w. E nou wè anpil egzanp nan mond sa. Mari trayi madanm. Madanm trayi mari. Oke? Pitit arive tiye pwòp manman l. Zanmi trayi pi bon zanmi ke li genyen an. Lè sa moun sa avèk dlo nan zye. Sèl moun ki pa janm trayi moun, ki ta renmen avanse e ki ta renmen moun rive, li pa lòt, li pa gen lòt non, li se Bondye. Paske li pa gen gwo kè, li pa rayisab, li pa bezwen lòm ede l, li pa bezwen manje nan men lòm, li pa bezwen bwè, li gen tout sa ke li gen bezwen. Okontrè, se nou menm lòm nan men l. Se sa k fè, ou menm, zanmi m, frè m, sè m, k ap tande, oke, pawòl Bondye vivan, nou pa fèt pou nou mete konfyans nou nan lòm. Nou fèt pou nou mete konfyans nou nan Bondye lavi a. Bondye ki pa janm pèdi batay la. Bondye nenpòt kote w ye ki toujou la ansanm avèk ou a. Bondye ki pa janm abandone w. Ou menm ki gen yon bon rèv, m ap redi sa ankò. Ou menm ki ta renmen rive. Imajine w, ou bezwen marye, w al rakonte yon bon zanmi sa. Mwen fin marye, mwen pa gen pitit, w al rakonte yon bon zanmi sa, e twouve zanmi sa, li pa gen timoun. Ou panse pou li menm, li pral renmen wè pou ta gen timoun epi li menm pou l poko gen timoun? Non! L ap toujou bezwen wè pou li menm pou l gen timoun avan. L ap toujou wè pi bèl kay fò l pwosede l avan. Okontrè, l ap toujou renmen pou ou vin mande l a dòmi. Oke? Mete konfyans nou nan Bondye. Demefye lòm, men mete konfyans nou nan Bondye. Se sèl meyè fason, se sèl solisyon ki kapab ede nou avèk pwoblèm nou yo. Se sèl fason ke nou kapab sispann gen dlo nan zye. Se sèl fason ke nou kapab toujou gen lajwa, gen souri. Oke, lè yon moun wè nou, pou l pa wè figi nou make. Mes amours, mete konfyans nou nan Bondye. E nou ap wè tout pwojè nou yo, tout rèv nou yo, tout kote nou ta renmen pou nou rive, destinasyon ke ou genyen, Dye li menm, li pap abandone w, l ap toujou la e l ap kanpe la avè w pou jouskaske, depi nan kòmansman pou jouskaske fen lavi w. Dye pa janm pèdi batay. Dye pa janm lage bay. E tout moun ki ap sèvi Bondye, depi w mete konfyans ou nan Dye, ou pap janm sòti wont. Menm si ke ou ta rive mouri, pitit ou ap jwi l. Menm si pitit ou ta rive mouri, pitit pitit ou ap jwi l. Sèl meyè fason pou nou kapab rete avèk bon lajwa, bon souri sou lèv nou, lè yon moun wè nou, pou li wè ke menm si nou nan pwoblèm, nou toujou ap ri, se fè Bondye konfyans. Sispann mete konfyans nou nan lòm. Mete konfyans nou nan Bondye. E nou ap wè pwojè nou yo, rèv nou yo, yo reyalize nòmalman. Mwen pap tèlman rete, se zanmi nou, sè nou, Mia ki pase pou pataje konsèy sa ansanm avèk nou. Nou menm ki wè li enpòtan pou nou ta fè yon lòt moun ki te mete konfyans li nan lòm, ki ap kriye tout lasent jounen. Chak zanmi l fè, yo lage l nan wout. Chak sa li kòmanse, li pa ka fini parapò li pa janm envite Bondye nan dosye l yo. Pataje videyo sa ansanm avèk li. Lè li va tande tout pawòl ki repete la yo, l ap gen espwa toujou, l ap konnen gen yon moun ki kapab soulaje l, ki kapab ede l nan pwoblèm li yo. E nou menm tou, nou p ap pèdi sa, Bondye fidèl la, l ap toujou la ansanm avèk nou. Ke Bondye nan gras li, nan amou l, kapab toujou kouvri nou anba zèl li. Rete avèk gras Bondye, ke Bondye kapab beni nou. Mwen renmen nou anpil nan non Senyè ki gen tout pouvwa.